Makomè, lage men m, lage men m makomè. Lavi pa di w kote l ap lage w. Sèlman prepare w. Istwa sa tris, men se verite. Bay travay, jodi fèt. Mesye ta konn manje ansanm. Met yon ti ji pou nou bwè. Lavi pa di w kote l ap lage w. Sèlman prepare w. Istwa sa tris, men se verite. Cheri! A 26 ans m panse lavi m t ap pi an pè. Vin bò isit non. Pase vye vi an verite sa pa t fè m pè. Kite lekòl al andeyò al travay tè ak etonman mwen jwenn yon fanm gade se pou li kè m ap fè. Mwen rankontre ak grandanm li di pitit ou pran san frè. Ti fanm sila pitit bòs pyè m papa l malfektè. M pa wè m pa tande zanmi m se pa mwen vle ofri frè. Poutan ak bèl akèy nan lanfè m ka rantre frè. Ou devan m de mwen cho. Se sa ou konnen boubout ou renmen w cheri. Ooh. Sa se tèlman se manje a. Aprè semèn maryaj bèl antouraj fwaye m ap pran laj ak sezisman fanmi zanmi y ap gade m y ap di m bon kouraj m pa t kwè m pa t konprann mwen ak madanm mwen nou nan lòt paj m ap kalkile ak kòb rekòt la pou m fè yon vwayaj men m te gon lòt plan li repoze l ap kraze plan nan rejiman li an panpan pandan nanm mwen gentan sou ban nan dòmi m pa ka leve grann mwen vin wè m pa ka bouje lè m ta resi reveye mwen wè valè sa m pote. M ap viv yon vi k pa isi se kòmsi kò m pa isi m ap viv yon vi k pa isi mwen, ou sonje ban m afeksyon. Toujou ban mwen yo. Ou ka pran sou yo, ou konn ba yo. Depi w gen mari, fò w pran swen mari w byen. Ah wi. Bèl bagay ou fè la. Desepsyon m konnen m pran pou ti bonm sa m te pran ti bagay la. Kòman m ap pote l ale? M te di makomè l pa t nan men m. Kòman m ap pote l ale? M ap rive, m ap depoze l si m pa wè l la. Men si m wè l la, m ap tou di se li. Bon, gade je m ap fè je m chèch. M gen m di li k te prete m li m t ay bouyi pwa, m te fè bòy. Pou m pa gen pou m wè. E pa jan nou pral kriye. Bon pawòl m vle di w te ba mwen. Bon vin ou vin pa mwen m ap dòmi m bliye bagay sa yo. M bezwen al wè manmi m. M bezwen ban m yon ti mwayen m al wè manmi m semèn nan m pa konnen m gen anpil tan m pa al wè l. Ou konnen Bobo t ap travay, tout sa m fè se pou ou. Depi w wè m travay, m annik vini m di w men lajan. Non, petèt m pa konnen kilè, pafwa lè pou yo peye w, jou a rive, patwon an pa peye w, m jis di w sa paske m bezwen al wè manmi m. Non, m konnen, e ou konnen semèn 15 m touche. Depi 15 lan rive, m ba w kòb ou, w ap konn kisa w ap fè ansanm avè l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. E lè w gade m ka akonpanye w, ou kay wè manman w, m ka al ansanm avè w. Dakò bebe. L ap yon bèl bagay. Pa gen pwoblèm. Jan konpè sa visye, si se li ki te parèt la. Pa gen nèg visye konsa mwen m pa konn ki chans, m pa konn si se poutèt ou la jodi a ki fè l pa parèt. Ou konpè, wi. Ay sa, m santi m wont, m santi m wont. Mwen te chache konpè a. Non, m pa t pale w, lè m te di w konsa depi sou lè eskanp figi nonm sa. M di w m pa dakò pou l konpè. M ap chache yon lòt moun. Non, m pa dakò ni yo pa wè e figi konpè ou te gentan wè se yon bon moun li ye. Depi lè w ap bay moun nan konpè a, se pou gade gentan gade e fòm figi moun nan pou ba l konpè. Ou konn sa k enève m avanyè a? Bonm nan, ou toujou, ou konnen lè ou grate graten ou mete nan bonm sòs pwa. Tout krèm sòs pwa ou fin pase graten ladan, m t ap retire l pou m mete l la pou epi pi mal ak yon legim m te fè l. Visye a parèt li vòlò bonm nan. Lè li vin la m sakay men deyò m te bay poto plent mwen. Epi sa k pi rèd la, l al ak tout bonm nan. Aprè pou m fè yon manje la prete m ay prete chodyè. Non fò m met yon lòd nan konpè a. Non fò pale, fò pale mwen mwen m tou pitit. Konsa si m gon lòt moun vin la konpè a ka fè m pran wont ou konprann. Pitit la pral batize la hache yon lòt konpè mwen pap dakò mesye sa e pou konpè. Men ann pa joure pou sa pa joure. M ap chache yon fason m aranje sa. W ap ranje sa non, depi konnya fò w ranje. Jodi a ou gen tan, se konnya pou nou konn sa n ap fè. Poutèt pitit la la nan mwa nan mwa fevriye la li pral batize. Bèl bagay. Wi, fò nou konnen sa n ap fè. Mwen lage a m gentan pa sou manje paske m pa t manje non. Sèlman santi m mal. Fò m chache wè konpè a pou m aranje sa paske m pap ka gade sa konsa non. Fò konpè a gen respè pou nou anndan kay la. Non konpè sa twòp. Genlè ou te bay parenn nan li te mande w. E pa menm ou menm ki te vle non li te mande w fiyòl. M te di w pat ba li. Genlè se pou manje li te ka wè kote li te ka manje li te mete pou konpè. E alevwa li poko janm bay pitit la ni yon 5 goud ki pi piti. Pou ti pitit la ta vache yon piwi li met nan bouch. N ap chache yon fason nou regle sa. N ap regle sa pita. Kòm nou te deja gen bagay la la, ou te deja fè l pou mwen, m pa al travay, m pa ka kite l sou tab la non, fò m fin manje ansanm avè w. M renmen bo w, m renmen bo w. E pa jan nou pral kriye. Rive nan bèl lè. Ah, genlè m moute bon bourik wi. Ay, konpè, kòman va joure? Bon konpè, bon konpè. Men bonm nan konpè.